Videyo sa se si ke gen anpil nan nou ki wè l sou rezo a deja. Men gen anpil moun tou ki pran plezi nan misye, k ap felisite misye, k ap di misye byen danse, misye pa pèdi kòb li a, li enjoy. Men gon grenn bagay ke nou pa remake nan videyo a. Nou pa remake sipò madanm misye nan videyo a. Yow, fanm sa se yon fanm enkwayab. Se yon fanm nou sipoze felisite l. Paske nèg la sòti, li sòti ak madanm li, e misye te anvi enjoy, e madanm li sipòte l 100%. Anpil fwa, gen bagay ki konn rive, nèg la konn oblije ale ayè pou l al chèche yon bagay ke l pa jwenn lontan lontan. Paske nèg la se konsa l te abitye. Se te yon nèg lari l te ye, gen seri de bagay ke l te renmen. Ò, lè l vin pran yon moun, li mete l nan, li vin nan kay ansanm avè l, li vin tankou se nan yon kaj ke l fèmen. Gen seri de plezi ke l pa jwenn, li pa ka jwenn ankò. Di m sa w vle, l ap veye anwo, l ap veye anba, li pral fon pa chat, li pral chèche l. Alòske, madanm misye wè kisa misye anvi, wè kisa misye vle, li mete l nan pozisyon misye, li sipòte l a 100%. Yow, ou p ap jwenn fanm sa yo toutan. Ou pa jwenn fanm sa yo fasil. Gen fanm misye t ap sot avè l la, ey, pikèt k ap lage la, pikèt, fanm lan byen prentye l pou l pran pikèt nan men mari l, paske l konnen e mari l. Se pa yon sendenden, se pa yon avadra non. K ap veye anwo, k ap veye anba, ki pral di konsa, kisa lasosyete pral panse, paske se avèk mari w ou ye. Depi se avèk mari w ou ye, ou sipoze ouvè pou fè kèlkeswa sa mari w ta vle fè. Dayè, ke tout moun wè se avèk mari w ou ye, menm si demen ou pa ta ansanm avè l ankò, sa pa ka vin tounen kwa sou do w, paske lè w t ap fè l la, se avèk mari w ke ou te ye. Se pa moun ki avè w, men k ap panse a fiti l, lè l kite ansanm avè w, paske l konnen ke li p ap soti la rive la avè w. Pandan l avè w, l ap panse a yon lòt fiti. Li pa panse avèk fiti ke w genyen, ke l ap genyen avè w. Lè w wè moun nan reptisan, ou wè l nan lari ansanm avè w, ou tande l ap di w konsa, wi m nan lari m ye, m sesi sela. E pa vre. E pa vre. Paske moun ki renmen w lan, moun ki kwè ke se pou ou l ye a, depi se avè w li ye, li prè a tou. Li pa pral fè bagay ki twò endesan, ki pral sal imaj li e imaj pitit li, imaj fanmi li. Men moun nan pa gen pwoblèm pou l fè depi se pa yon bagay k ap twò deranje avè w. Men pa kont, gen moun lè l sot avè w, tande l ap di w konsa, wi nan lari m ye, li p ap fè sesi, li p ap fè sela, manti. Se paske l gen yon lòt fiti l ap asire yon lòt kote. Li pa wè fiti l la nan ou menm. E se pou rezon sa k fè w wè anpil fwa, menm si w la, gen sa k pi bon pase w. Paske nan lespri yo, se yon ti tan y ap pase. Yo pral jwenn sa ki pi bon an. So, m felisite madanm misye anpil, anpil. Paske li sipòte misye e misye enjoy, misye byen enjoy, misye enjoy pou tout yon ane. Antouka medam, kontinye sipòte mari nou nan sans sa. Si se konsa nou wè nèg la vle pran plezi l, sipòte l, li vle ale nan bal, achte tikè pou li, ou di mwens fè l achte tikè, fè l achte tikè, akonpanye l, enjoy ansanm avè l.